Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Ankò yon fwa, nou kontan pou n avèk ou. Nou nan kanal la. Telekanal an dirèk. Telekanal pap kanpe an dirèk pou n pote pou ou enfòmasyon yo. Kisa enfòmasyon yo ye maten an la a? Enfòmasyon yo, se ke tèt kanal la, kote yo ap fè preparasyon pou fè baraj la, ebyen larivyè la desann, ebyen li kraze tout espas la. Tout baliz ke yo te mete, w ap wè tout tè ki te la kote pou aparèy sa a, oubyen jan nou rele l ann Ayiti, laloz la, kote pou l te monte, pou l te fè preparatif yo, ebyen w ap wè ke tè a ranvèse. E larivyè la monte espas ke yo te fè baraj pou yo te mete kòm wout kote pou laloz la te ka travèse e te bare tèt kanal la pou dlo pa te rantre, ebyen, mezanmi, ou kapab konstate l maten an la, ebyen, larivyè a ta va, gade koulè larivyè a, gade koulè larivyè a, ebyen, w ap wè ke larivyè a li menm, li kraze tèt kanal la, ebyen, e sa moun pa ka di se yon konplo, men se larivyè, se anpil lapli ki t ap tonbe nan zòn nan ki pèmèt ke sa pase jan w wè l pase la. Kounye a, kisa yo pral fè? Ebyen, nou pral genyen pou n fè dè entèvyou avèk moun ki konsène yo, pa egzanp, komite kanal la. Ebyen, pwoblèm ki genyen la, kounye a, yo pa ka travèse lòt bò ki pa pou Ayiti a, paske se li menm ki gen tè a kounye a la. E kounye a la, e laloz lan ap eseye wè kòman yo kapab mete plis estrikti e nan espas wout kote e pou l travèse pou pèmèt ke travo ki dwe fèt yo e kontinye. Men la, n ap avanse nan tèt kanal la, ebyen ou kapab wè ke kounye a la, espas la li lib. Gade, gade tout espas sa a, li lib kounye a la, li pa te konsa oparavan. Si w gade resan videyo ke nou te lage deja yo, ebyen se pa menm bagay la. Ebyen, operatè yo kontinye ap travay pou pèmèt aske espas sa a kapab di, kote w wè l ap pase la a, pou pèmèt espas sa a di, pou ke yo kapab travèse. Men m panse ke yo ta dwe mete plis estrikti toujou pou pèmèt aske lè larivyè a vini, e ke, eskize, pou ke li ta ka fè fas avè l. Ebyen, sa se yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou de prè ki mete travo ki ta dwe kontinye pou pèmèt ke kanal la kontinye a li anbetan. E an atandan, n ap kontinye gade pou ou kòman materyèl sa a ap eseye refè wout ki separe larivyè la avèk tèt kanal la. Ban n eseye ba w imaj la pi byen pou w kapab wè tèt kanal la. Men li, men li. Men tèt kanal la. Enben, tèt kanal la anvayi avèk dlo. Ebyen, larivyè a kraze tèt kanal la prèske maten an la, e ke larivyè a ta va an kri. Ebyen, Telekanal an dirèk, ou konnen byen, pou w gen bon enfòmasyon yo, pou ke ou vrèman enfòme de sa k ap pase sou kanal la, se Telekanal pou w abòne, abòne Telekanal pou w wè tout sa, pou w wè e tande tout sa ki ap pase sou kanal la. La nou nan tèt kanal la egzakteman, piske larivyè la an kri, lè dlo a nan eta nòmal li, se pa konsa, se pa koulè sa li ye, w ap wè ke li jòn kaki la, se paske li pran koulè tè la, li sal, ebyen larivyè Masak la an kri, ebyen tèt kanal la poko fini, estrikti ki mete yo, ebyen poko fin an, poko te byen an plas, ebyen ou kapab konstate ke larivyè a ta va kraze tèt kanal la, li kraze baraj la, e la kounye a se repanse l, e sa ki pèmèt ke travo yo on ti jan o ralanti maten an la sou tèt kanal la. Telekanal p ap kanpe an dirèk depi Wanament e nan zòn kanal la pou ba w tout enfòmasyon yo nèt. La nou travèse, nou travèse nan tèt kanal la pou n montre w kòman dlo a li menm li travèse, e yon dlo ki te deja prèske fin metrize, ebyen la li kraze tout sa k te fèt deja nan tèt kanal la pou travay yo kapab rekòmanse. separe sa k ap deklare pou jounen an, pou nou wè ke si demen oubyen aprèmidi an, osito ke nou fini, pou nou wè kòman ke nou ta va retounen nan travay la, pou nou wè ke kòman ke, paske li poko fini, men se travay ki kòmanse pa rapò a byen la yo pase. Nou va wè ke nou pral kontinye ba nou wè, nou pral kontinye ba nou. Nou toujou an dirèk nan tèt kanal la, kote ke maten an la, popilasyon an leve, yo jwenn larivyè a an kri, e larivyè a desann, jan moun yo konn di an kreyòl la, ebyen, li ta va abime tèt kanal la nèt, ebyen, travo yo vin pa ka kontinye maten an la, yo o ralanti. Premye bagay ki pou fèt, yo resepare dlo la, larivyè la avèk tèt kanal la, yon fason pou pèmèt aske travo ta kapab rekòmanse. Li poko posib, nou pral avanse nan tèt kanal la nèt pou nou montre w dega ki fèt yo, w ap pral wè menm fè yo, yo plonje. Sa vle di ke li mande yon travo ki pi apwofondi ki pou pèmèt aske sitiyasyon an li menm li amelyore e pou travo kapab kontinye. Nou toujou nan tèt kanal la, la se wòch ke yo depoze pou pèmèt aske mi ke yo bezwen fè yo, yo fèt avèk anpil, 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 anpil fèmte. Ebyen, maten an la, jan nou di w, popilasyon an, komite a leve, yo jwenn tèt kanal la abime, kraze nèt, akoz de larivyè a ki desann, ebyen, sa ki vin on ti jan rann genyen de gwo difikilte pou ke travo yo, yo menm, yo reprann. Nou pral kanmenm jwenn kèk moun ki responsab pou ban nou detay kisa ki ap fèt pou ke travo yo kapab rekòmanse nan tèt kanal la. Ebyen, sitiyasyon an vrèman on ti jan difisil la, e larivyè a li menm, li kontinye avèk tout fòs li, piske yè swa se gwo dega ki fèt nan tèt kanal la, tout travo ki te fèt deja yo, nou ka di ke yo vin fèt tankou yo kraze. E la kounye a, se Sa w pa t menm te bezwen di l, li p ap janm konnen l, men poukisa w la? Se pa li k pral mande w. Vwala, e nou nan tèt kanal la la, ou ka konstate l avèk zye w ke fè yo ki te kòmanse ap mete estrikti pou fè tèt kanal la, yo panche, labou anvayi yo, dlo anvayi yo, e operatè yo, e travayè yo, yo pa ka desann vin fè travay ke yo ta dwe fè yo, vin kontinye avèk travo. La ou ka wè tout operatè yo la, yo kanpe, yo p ap travay, e ke ou ka konstate ke tèt kanal la li menm li abime pa yon inondasyon ki fèt yè swa, e tankou m ta ka di, e larivyè a li menm li anvayi sa ki rive la. Nou pral eseye jwenn kèk moun pou eksplike nou sa ki pase maten an la, yo menm ki petèt se dè ekspè ou dè moun ki pli avize nan domèn nan ki kapab ban nou plis detay. Ebyen, travo la, yo vin oblije o ralanti. Pa egzanp, w ap gade la, ou wè ke tout kabann ke yo te fè, e ke bòs yo te fè pou yo kanpe, e tou sa, ebyen, èske sa pa eksplike tou ke travo yo manke ase de fèmte? Èske sa pa eksplike sa? Antouka, se de repons ke mwen menm m pa ka bay tèt mwen. M pral chèche de moun ki konnen e ki nan domèn nan, de bòs ki ap travay sou chantye a pou bay plis detay sou sa ki pase maten an la. Vwala, se sitiyasyon sa a n ap gade la, se li ke popilasyon an leve, yo wè, ki pwodui e maten an la, kote ke larivyè la ta va kraze e tout estrikti ke yo t ap eseye mete pou e tèt kanal la te kapab. Sa vle di dlo a rive tout la. Wi, tout marekaj sa yo, se dlo a ki mete yo. Wi, tout bagay, tout fatra sa yo la, dlo a ki mete tout sa yo. Ok. Ok. Ok, ok, ok. Vwala, se sa n ap gade la, se li ki rive. E maten an la, lè bòs yo leve pou yo vin travay, e se sa ke yo jwenn. E anpil labou, sa w ap gade la, se labou. E kabann ke yo te fè pou travo yo kapab kontinye, ebyen yo kraze. Sa vle di ke sòl la, sòl la mande yon travay ki pi apwofondi ki pou fèt sou li, pou ki pèmèt aske, e, ki pou pèmèt aske tèt kanal la on ti jan rasiran. Tèt kanal la pa rasiran. Nèg telefòn sa yo. Premye fwa. Gade. Nèg yo di men kanal la kraze, men sesi, lè w gade, ou gade nan jounal dominiken nan e, jounalis dominiken yo di w gade, mira lo que hizo los haitianos. Mira lo que pasó con el canal de los haitianos. Ya. E la zòn kote tèt kanal la ap fèt la anvayi avèk dlo e maten an la e travay yo pa ka rekòmanse e ou kapab gade la kòman dlo e larivyè a li menm li anvayi marekaj ke larivyè a kite anvayi fè yo e ke travo yo pa ka kontinye. Nou bezwen de bòs ki sou chantye a pou ban nou plis eksplikasyon pou oditè ak telespektatè Tele Kanal Pap Kanpe yo. Ebyen, nou pral eseye pale avèk de moun ki avize e ki yo menm responsab pou ke yo ban nou enfòmasyon, ebyen, ke n ap chèche yo pou konnen ki sa k fè travo yo, yo menm, yo kanpe maten an la sou kanal la. Jan w ap gade la, se sitiyasyon sa a ki genyen e ke larivyè a ta va an kri yè swa e li anvayi tèt kanal la e li kraze tè ki te genyen, li ale avèk yon bon pati nan tè sa a e la a kounye a travo yo oblije kanpe. Oh, Alye, kòman ye? Poze wi. N ap mete yon kontwòl la. Kontwòl n ap mete. Sa se kantite de labou ki anvayi espas la. Yon sitiyasyon ki ta va, ki ta va, bòs mwen. Sa w ap gade la, e bòs yo, yo pa, bòs yo, p ap travay maten an la. Yo tout yo chita aprè gwo dega ki fèt sou kanal la, nan tèt kanal la byen si, kote ke larivyè a ta va desann e ke li kraze, li kraze tout estrikti ke yo te mete deja nan tèt kanal la. E jan m di w la, n ap chèche de responsab pou ban nou plis detay. Tout bòs yo la kanpe e travo yo kanpe. Non. Pa rapò avèk dlo a ki vin gonfle la, se pase dlo a pase, li gonfle, li pa jwenn kote pou l ale. Men si dlo a te jwenn kote pou l ale, li pa t ap rete kote l rete a. Li pa bloke travay la. Sèl nan espas devan an, kot dlo a ye a ki fè yon ti bloke travay la. Men travay la ap mache a ti pa maten an la. Ok, fòmann, èske w pa panse ke li vin mande pou ke nou fè yon travay ki pi apwofondi e avèk bokou plis de fèmte nan tèt kanal la? An gran jan, menm jan travay la ta prale a, li prale menm jan e li sipoze pi fon toujou. Ok, m wè bòs yo kanpe an atandan. M konnen ke nou konn reprann travay pi bonè toujou. Kisa ki. Nou te gentan kòmanse travay la. Se yon ti bagay ki genyen pou nou te diskite, yo a ta diskite l epi nou rele mesye yo pou nou di li. Chak mo k tonbe fò yo konnen l. Ok, sa p ap mete travo yo? Non, sa pa bloke travo a. Ok, kounye a kisa nou pral fè avèk labou e dlo ki anvayi? Lè w mande materyo pou travay, materyo a pa rive a tan. Ok, ok. Kounye a la, ki materyo ke w ap bezwen pou ke ou rejwenn sòl la nan jan w fè pou drese fè yo? Sa nou menm nou bezwen. Non, fè yo pa nan tè la. Ok, an yo pa nan tè. Fè a gentan koule beton, li te anndan yon kofraj. Ok. Kounye a, n ap nikman retire bò kofraj la, nou lave l, nou retire tè a, epi kofraj pi rèd. Ok. Pase moute al jwenn Bondye. Ok, sa vle di ke KPK, kanal p ap kanpe. Baton. Mèsi. Bò kote komite a ye a, pou m wè si m jwenn. Sa se eksplikasyon yonn nan fòmann yo sot ban nou e ke wè pa wè kanal la p ap kanpe e menm si larivyè, menm si larivyè, menm si larivyè desann e yo egzije ke yo jwenn e plis materyèl e a tan pou ke yo fè sa yo bezwen. E nou pral eseye jwenn yonn nan reprezantan komite a pou ban nou plis detay. Jean Brévil, ou se yonn nan manm komite k ap jere kanal la. Jodi a la, larivyè la anvayi espas la, nan tèt kanal la. E èske se konsa nou rete nou wè sa pwodui? Epi lè sa pwodui, kisa komite a panse fè? Mèsi, e n ap salye tout oditè avèk oditris Kingdom FM e k ap koute nou enpe patou atravè lemonn. Non pa m se Jean Brévil Wilson, e m se sekretè komite egzekitif k ap fè jesyon sou kanal Masa. E vrèman ou fè konsta a, se konsa nou menm tou nou fè konsta a tou, paske ou konnen lanati li menm lè l ap pa fè l, li pa avèti pèsòn e l fè sa l vle. E teni kont de rivyè Masak, e tout moun konnen rivyè sa a se yon rivyè ki gen yon grann potansyalite nan kesyon dlo, sitou lè gen lapli. Ebyen finalman yè nou pat gen lapli ki te tonbe sou komin Wanament. Men sepandan lapli a te tonbe an amon. E lefè ke l tonbe an amon, li te vin bay dlo ki desann an aval. Mentnan travay sa nou tap fè yè an, e pa rapò a volim dlo ki vini an, li vin fè ke dlo a monte espas kote nou te devye rivyè a pou pèmèt ke nou pwodwi, nou fè sèy la pou nou fè anndan rivyè a. Yè, travay ki tap fèt yo se premyèman, ferayè yo ki t ap travay sou bouch kanal la, e dezyèmman avèk misye ki responsab gabyo ki t ap fèt yo pou anpeche oka ou masak ta vini li pa fè twòp dega. Anfèt, sa w wè la li pa reprezante anyen ki grav pa rapò a sa rivyè Masak te ka fè si li te vini avèk plis dlo, men sepandan li pa gen twòp domaj ki fèt sou travay ke nou fè a. Pa gen domaj ki fèt sou li. Ok. Èske nan sans sa a, tankou jan w sot presize l la, larivyè Masak lè l an kri tout bon, dega l ka fè, sa pa anyen devan sa l fè la. Sa vle di, èske komite kanal la, nou prevwa, nou prevwa sitiyasyon sa a kapab pwodui, e èske tou nou deja fè planifikasyon pou n fè fas avè l? Wi, paske pa bliye, nou nan sezon siklonik. Paske nou nan dènye mwa k ap rantre la, sezon siklonik la fini. Malgre li pa bay twòp gwo lapli pandan sezon siklòn nan, men sa k pou di w nan dènye mwa a, pa gen de gwo lapli avès ki kapab tonbe epi deranje tout bagay. E se sa k fè apati de sa k pase la maten an, li aprann nou ke gen bagay anplis nou dwe fè pou pèmèt ke omwen sizoka ou ta gen yon pi gwo lapli k tonbe oubyen plis dlo ke rivyè a pote, li pa deranje travay ke n ap fè a. Donk, nòmalman m se Josapha Mackendy, m fè pati moun ki responsab kominikasyon komite k ap fè jesyon sou kanal rivyè Masak la. Donk, pou konplete sa sekretè a sot di l lan, sot di an, nou menm nan nivo komite a, donk, pa rapò a sa n konnen rivyè Masak reprezante, pa rapò a dega ke n konnen ke li menm li abitye fè, e sitou nou nan yon sezon siklonik, nou te deja pran de mezi, nou te deja fè de prevansyon, paske nou konnen sa te ka rive. Paske yè, nou t ap travay nan sèy la, nou t ap travay anndan rivyè a. Pou sela, te gen yon bann materyèl ki t ap rale dlo anndan rivyè a, tankou nou te gen plizyè ponp ki t ap rale dlo. E yè swa, lè ke nou menm n ap klotire, dabitid ponp yo konn toujou rete ap rale dlo, men piske nou te wè tan an te nyaje, te gen yon ti sèy lapli, donk pou sela, pou te evite le pire, nou te fè ke, donk yo te mete ponp yo deyò pou ke si tout fwa, e jan nou te prevwa l la vre, nou te di si rivyè a, si tout fwa rivyè a ta desann, pou evite ke li pote ponp yo ale. E efektivman, yè swa vè 11 è di swa, donk reyèlman rivyè a desann. E pa rapò a prevansyon nou te fè tou, donk si w gade bò bèj lan, donk nou te fè asire travay, e ferayè yo travay pi vit ke posib, te pèmèt aske beton an te koule pou evite ke si dlo a vini pou pa jete sòl lan, e efektivman, donk se pa rapò a mezi sa yo ke nou pran, pa rapò a sa nou konnen rivyè a reprezante, e sitou pou peryòd siklonik sa a, donk nou fè ke pa gen plis dega ki anrejistre. Men m garanti tout moun ke pa gen anyen, sa k fèt la, donk pa gen okenn devyasyon, e komite a deja depi maten, jan sekretè a sot di l lan, deja pran tout mezi, w ap wè talè la ap deja genyen ranblè ki vini nòmalman pou nou ranbleye, pou nou koupe dlo a jan ke nou te fè l la, pou fè ke nou travay yo redemare nòmalman. E èske nou gen yon ide de dega ki fèt anba dlo a? Bon, Wi, pa genyen dega ki fèt, paske pou l ta gen dega, fò l ta gen de swa de materyèl ke nou te genyen ki abime oubyen ke dlo a pot ale, pa gen anyen. Tout bagay kòrèk, sof ke traktè ki k ap itilize oubyen k ap avèk yon ponp nan rivyè a k ap rale dlo ki te rive, dlo a te monte sou traktè a, men se pa grav, tout bagay nòmal, e y ap fè mentnans maten an pou n rebalanse, pou n kontinye voye dlo a deyò e pou travay la kontinye kòmsadwa. M panse ke pa gen anyen kòm dega. Ok. Mesye Breville, lè m gade espas kote materyèl la ap travay la, m pa konnen si se li ki rele traktè a, e ke te gen anpil tè, sa vle di li te tankou yon ilo. E ke m konnen ke se la baraj la pral fèt tou. E paske mwen wè baraj Sen Rafayèl la, m wè kòman l fèt. E ke kounya, piske larivyè la ale avèk anpil nan tè ke nou ta pral itilize pou te fè baraj la, kòman n konte fè baraj la? Mwen panse ke responsab kominikasyon an, savwa Mackendy, li te sot di talè a. Deja genyen 2 kamyon k ap vin ak ranblè pou nou ranbleye l ankò pou fasilite ke travay la kontinye fèt. M panse se sa k ap fèt. Trè byen. Sa vle di wè pa wè, kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. KPK. Se slogan sa. Kanal la p ap kanpe. E nou mande solidarite tout moun, kontinye fè solidarite avèk komite a, komite a rete konfyan nan solidarite tout moun. KPK, kanal la p ap kanpe. Mèsi bokou. Mèsi. La nou sot genyen sekretè jeneral komite a, mesye Breville, avèk yonn nan manm nan ekip kominikasyon kanal la ki sot ban nou lòt ti detay enpòtan sou dosye kanal la, sou efè negatif ki kapab fèt aprè ke larivyè a li menm li fin desann nan zòn nan, ebyen la n ap kontinye nou retounen nan menm zòn nan ankò pou n montre w kòman ke fè yo nan mitan dlo a e ke w ap wè fè yo nan mitan dlo a nèt e ke larivyè la ta va pouse yo e gaye yo, ebyen ban m fon ti zoom sou yo pou ou. Ban m fon ti zoom sou yo pou ou, pou ou wè, Nini, e ke, e efektivman, jan nou konstate l la, ebyen, tèt kanal la, ebyen, li ta va kraze e anvayi pa la rivière du Massacre. E selon enfòmasyon ke yo sot ban nou la, e ke devan sa, la rivière du Massacre kapab fè, ebyen, se gwo, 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 gwo bagay. E pa rapò a sa l fè la, sa se yon ti bagay ki fèt la. N ap kontinye ba w imaj yo. E Telekanal p ap kanpe, nou p ap kanpe. E ou menm kontinye abòne, epi kontinye pataje live nou yo, kontinye pataje videyo nou yo, e ke pou pèmèt ke ou menm ou enfòme momantaneman de tout sa k ap pase sou kanal la nètalkole. An nou travèse la. E la n ap eseye kontinye gade ki dega ki fèt sou kanal la e aprè gwo desant larivyè di Masak e se nou menm ki premye bay enfòmasyon sa ebyen e ou ka wè la kote ke larivyè a desann li kraze tout espas ilo sa. Men pou w byen wè kòman la te ye fòk ou al gade videyo ke nou te lage avan yo kòman ke traktè a te konn e ap eseye la pran tè la ranje li pou pèmèt ke se la baraj la pral fèt. E kounye a si larivyè di Masak ta vini pi fò e demen swa li kapab ale avèk rès e tè ki la a, se pa sa n ta swete, e si l ta va ale avèk yo, la kounye a tèt kanal la pral vrèman, vrèman, vrèman nan difikilte pou ke li kapab kontinye. N ap kontinye pote imaj yo pou ou pandan ke gen moun ki, tout moun ap fè zafè yo sou kanal la, e gen moun k ap vann, e pou pèmèt ke moun ki vin vizite oubyen moun k ap travay yo jwenn ti bagay pou yo manje, ebyen, e pèp la toujou la, e kòm sipèvizè jeneral, e travo k ap fèt sou kanal la, pèp la di, e kanal la p ap kanpe wè pa wè, e bòs yo, e nan moman n ap pale la, reprann e travay yo, paske fòk travay yo kontinye, kanal la pa dwe kanpe, e pou kanal la pa kanpe fòk bòs yo travay, fòk pèp la toujou e pote, e pote sipò li, e fòk pèp la toujou pote sipò li, e ke tout moun ki renmen Ayiti, tout moun ki renmen travay ki ap fèt la, ebyen, se moman pou toujou vin sipòte e travo k ap fèt nan kanal la. Ou k ap gade ase de marekaj ke larivyè la li menm li pote pandan ke li te an kri. E nan moman sa la, ou ka wè, e tankou jan enfòmasyon yo te bay, ebyen, senatè Jacques Sauveur Jean, li te fè kado e aparèy sa pou te rale dlo a monte, ebyen, e selon sa, sekretè jeneral la sot konfime pou nou la, ebyen, aparèy sa ta va genyen dlo ki te anvayi l yè swa, e la li egzakteman nan dlo a. E nou ka wè grès ki ap bay tou sa, yon pakèt pwoblèm, ebyen, materyèl sa kounya li mande yon travay apwofondi pou pèmèt ke yo remete l an mach, ou ka wè ke genyen de mekanisyen ki ap travay ladan li, ebyen, li, e tout kote li ye la tou, se labou ki anvayi l, e dlo te monte sou li nèt. E Telekanal an dirèk depi lavil de Wanament, sa se tèt kanal la ke dlo ta va anvayi maten an la e mete travo yo un peu en retard kanmenm. E men plus de peur que de mal, e teknisyen yo, operatè yo ap fè tout fason yo kapab pou yo degaje yo, mete dlo deyò pou travay la kontinye. E antretan, toujou gen moun ki ap vizite kanal la, atis, grann pèsonalite, ebyen, se moun un peu partout. E maten an la, e madam Wideline, ki li menm e prèske sur tous les projecteurs, ebyen, e li ta sanble pral bay yon konferans de près, e pa konnen. E avèk yon atis ke tout moun konnen. E maten an la. Atansyon a moto a, atansyon a moto a. Atis la, sa w pote pou kanal la? Onore moun lakay an nou, na gentan. Lè nou di moun yo, lè yo vini, nou mande sa yo pote, nou fè tankou moun pa ka vini san l pa pote. Fò yo di nou. Depi moun nan prezan la, si l vle di sa l pote lòt di. Nou gen moun nou pa, ki pa vini la paske pou kesyon sa yo pa vini. Donk nou bezwen tout Ayisyen vini la. Nou bezwen. Tann mwen, tann mwen. Wi, atis, mwen dakò avèk defans lan ou fè pou atis lan, madam Wideline. Men jodi a la, koze kanal la, li pa gen kache ladan. Depi w la, fò w bay verite a. Koule kafe a klè. Si atis la pote yon bagay pou kanal la, menm jan Tony Mix te di li pote yon milyon de goud, menm jan lòt di yo pote. Sa k rive, nan ki sans m di w sa? Gen atis, nou bezwen sipò tout Ayisyen. Menm yon akolad yo vini yo bay, prezans yo la enpòtan. Si chak atis ki vini nou mande l sa l pote, sa k pa gen pou pote an p ap vini. Paske lè nou mande l sa l pote, l ap wont. Kite moun yo di nou sa yo pote pou nou. Ok, atis la, ki mesaj ou gen pou tout Ayisyen e pandan ke w sou kanal la la? Sa fè twazyèm fwa m ap reponn kesyon sa. M mèt reponn li ankò? Ou toujou reponn. Paske ka gon jounalis ki fenk parèt. Mwen m fenk wè w la. Mesaj la se kisa li ye, se ke nou kontan e nou fyè pou nou wè gen de sitwayen ki ankò, paske nou wè sa peyi a devni, ok. Ayiti kounye a nan zye mond lan pèdi anpil valè. Donk nou kontan pou nou wè ke nou gen de sitwayen, de fanm, de gason vanyan ki montre jisteman nou ka toujou avèk solidarite, avèk linyon, ke nou kapab fè sa ki pozitif pou nou retire peyi a nan sa li ye la. Nou montre ke nou gen de moun ki valab toujou, tankou fanm vanyan sa a, e ki kapab ede peyi a soti nan sa li ye la. Yon mizik ap vini sou sitiyasyon sa? M sot reponn kesyon sa jisteman, mwen di ke m pa panse jodi a la moman se pou fè mizik pou kanal li ye, moman se moman aksyon. E m ap reponn a kesyon ou te poze m nan, se ke mwen gen 2 konsè k ap fèt pou wikenn nan la. 31 oktòb e premye novanm, semèn nan, 31 oktòb, premye novanm, ki se Face à Face le concert, e on pati nan fon k ap soti nan konsè sa yo ap vin jwenn kanal la. E jodi a la, nou pote dlo pou tout moun, nou pote matcho pou tout moun, pou yo gen fòs, pou yo kapab kontinye travay pou bòs yo, pou ajan BSAP yo, pou yo pa mouri swaf sou chantye a pou mwen silvouplè. Donk, mwen pote solidarite m, mwen pote kè m, mwen pote lanmou. Donk, mwen vle di nou, mwen fyè de nou, tout moun ki te chwazi, paske li pa fasil, li pa fasil. Se vi k ap riske, se vi nou nou mete an danje pou nou angaje nou, pou nou ka fè bagay sa jodi a la. E pou mwen menm kanal la, se pa sèlman konstriksyon on kanal, paske nou te ka fè l on milyon fwa. Men li se on bagay senbolik ke li ye, ok? Li voye on mesaj ki fò, on mesaj ki pozitif, ki montre ke Ayiti kapab repran fyète l, li ka ranmase karaktè l pou retire kò l nan sitiyasyon ke n ap viv jodi a. Sa vle di kanal la p ap kanpe? Non men KPK li ye, pa gen sa menm, kanal la p ap kanpe jisteman. Madam Wideline, pandan m jwenn ou la, reponn kesyon sa, paske yè swa m t ap swiv ou sou Metropole, e ke ou ka ban nou yon ti rapò de sa k te pase nan gwo reyinyon ki te gen ant gouvèneman e komite kanal la? Bon, m panse ke nou te bay, tout medya yo ki la a te pran l deja, nou te bay rapò sa ki te pase nan rankont lan. E reprezantan leta yo te jis vini, yo di nou, yo pote, yo ofri nou alò asistans teknik e finansye e finansyè pou kontinye avèk konstriksyon kanal la. Nou menm nou pa te repouse leta paske nou toujou di l ouvraj la se yon ouvraj de leta. Kounye a l pral defini klè kòman asistans lan pral ye. Paske pa gen afè remèt kanal, paske menm lè yo poko vini m te di yo sa kanal la p ap kanpe, si y ap pote asistans la se trè byen, nou pral avanse ansanm men li pral fèt sou kondisyon nou, sou kondisyon popilasyon an, paske kanal la te gen 10 an ap konstwi deja, leta t ap konstwi l pandan 10 an, nan 2 mwa popilasyon an avèk teknisyen nou yo la fè plis travay ki pa te fèt nan 10 an. Se sa k fè popilasyon vin kwè nan tèt li ke l kapab pase leta, menm lè l pa ta sipoze sa, paske nou menm la, nou pa gen anyen pou n ta va fè nan kanal. Sa se leta ki pou fè kanal, pote dlo bay peyizan pou awoze tè yo pou ba nou manje. Men se pa t le ka, leta te kite yon vid ke nou konble, e jiska prezan nou byen konble vid lan, se sa k fè leta vin di li pral asiste nou. Bon, asistans lan, nou konn sa mo a vle di. Asistans vle di asistans. M devan, ou dèyè m, oubyen m devan, ou bò kote m. Men, remèt ou li an, sa a pa ladan, paske sa a, tout kòb ki depanse la, se kòb popilasyon, se kòb tout Ayisyen atravè lemonn. Nou t ap bay moun sa yo yon souflèt. si nou ta pran l pou nou remèt li. Sepandan, nou menm nan komite a, nou se de moun sanse. Si gen teknisyen, si gen Ayisyen ki vle patisipe, nou pa gen dwa di yo pa patisipe. Men y ap patisipe anba, sou rega nou. Nou p ap avanse alavèg, nou p ap remèt chantye, nou pral avanse ak moun ki vle avanse vrèman depi yo montre nou volonte pou yo avanse vrèman pou kanal la pa kanpe, paske kanal la p ap kanpe. An atandan asistans yo vini, èske materyèl ke nou bezwen, pa egzanp, ke nou pa t genyen, èske Leta ofri nou yo? Bon, yo pa ofri nou materyèl, men poko te gen menm gen tan pou nou te, nou gen pou nou chita avèk ekip teknik lan pou nou di, men ki sa bezwen nou ye pou nou defini kòman asistans lan prale li menm. Mèsi. Pawòl ou toujou kenbe fas a jan Abinader ki se prezidan dominiken an reyaji, paske mwen wè ke te gen konsèy dè minis a Sendomeng e ke gen dè rezolisyon ki pran, e èske, piske m konnen ke revolisyon kanal sa a, li soti apati de fwontyè la, èske nou menm o nivo komite a, avèk popilasyon an ke nou reprezante a, nou toujou kanpe sou menm demann e egzijans ke nou te fè a peyi vwazen an? Bon, nou menm pèsonèlman, se pa a peyi vwazen nou fè demann. Paske se pa nou ki entèlokitè, se pa nou k pral diskite, se gouvènman pa nou an ki pral diskite, se li menm ki pral defann enterè nou. Men nou di, men ki sa revandikasyon nou ye, men enterè nou ki kote li ye pou gouvènman pa nou an. Pou yo montre ke, si yo vle montre ke Leta a se Leta pa nou, yo pral defann enterè pa nou. Pa gen yonn nan revandikasyon nan 7 pwen yo, pa gen yonn ki ka sòti ladan l, paske tout se de bezwen, se de egzijans ki nòmal pou nou fè, paske fòk relasyon yo chanje. Abinader te di l, nou pran l o mo, men nan fason pa nou, nou di relasyon nou avèk la Repiblik Dominikèn p ap janm menm jan ankò, paske gen bagay nou p ap janm pran nan men yo ankò. Mèsi bokou. Ok, mesye fon ti avanse pou atis la wè, paske nou menm nou la chak lè. Avanse mesye. Tankou mwen te presize l pou ou, ou sou kanal la an dirèk e maten an, e tankou chak maten, chak jou, gen yon grann pèsonalite ki rive sou kanal la. Ebyen maten an se atis Desca ki li menm trè koni nan mond mizikal la e nan mond kiltirèl la ki sou gid madam Wideline Pierre, sou gid madam Wideline Pierre e ap vizite kanal la. An nou retire dlo a pou m travay. Mwen travay, m vin travay men. Tankou jan m te di w la, sou gid madam Wideline Pierre ki ap bay atis Darline Desca tout eksplikasyon de sa k ap fèt sou kanal la. Toujours la même situation sur le canal de Ouanaminthe. Nou toujou an dirèk. Yon bòs ki ap eseye fon ti pale avèk. Yon bòs ki ap fon ti pale avèk. Kòmsi, sa vle di, tankou sa ou di de tou la, se tankou se sa w montre nou. Menm si w ta ban nou pa menm. Yon bòs ki ap chante pou Darline Desca. Yon bòs ki ap chante pou Darline Desca. Ban yon ti bagay san filtè la. Kilè w ta vle fè sa ak atis la? Vwala, se anbyans ki genyen sou kanal la e yon bòs ki fè wè. santi nou la kounye a? Bòs yo, bòs yo, bòs yo santi yo, bòs yo, bòs yo pwouve ke yo konn atis la e yo kenbe atis la. Se pou lajan yo konn wè atis la, se pou lajan yo konn wè atis la e yo wè sa. Kote pou mawozo banbile. Kanal pap kanpe. Bòs yo k ap chante, k ap mande Daline. Sa pwouve ke yo konnen, yo konnen atis la e yo konn mizik li. Pou Abinader. E malgre ke yo ap travay, yo santi yo ankouraje chak lè genyen yon pèsonalite ki deplase e vin e ankouraje yo pou yo kontinye travay lan. Travay lan. E n ap mande popilasyon an esize, bay jounalis yo fon ti pase pou yo kapab jwenn imaj lan. Atansyon, tout moun p ap ka pase. Sèl jounalis ki ka la. On moun ki pa jounalis pa bezwen rantre nan E la, ofisye BSAP yo kontinye, yo menm tou ap fè travay ke yo dwe fè a, ki se pwoteje e pwoteje zòn ki enpòtan yo, sou gid, se toujou sou gid e madam Wideline Pierre, ki se pòte-pawòl de ce comité du canal, ke Darline Desca ap kontinye vizit li a sou kanal e Wanament lan, kanal rivyè Masak la. Mesye, mesye, pa manyen manman kanal la pou mwen tande mesye. E la, egzakteman, e y ap rantre nan, ou sou tele kanal p ap kanpe, anyen p ap kanpe la. E sou sekirite ofisye BSAP yo ki se yon fòs ki la pou pwoteje dezè e pwoteje. Mwen se televizyon m ye, an dirèk m ye. Ok. Pastè Moïse. Enchante, pastè. Ok. Bon, bon travay, hein, paske se pa yon bagay ki fasil. Se vi nou n ap riske, met vi nou an danje, nou kite aktivite pèsonèl nou, n ap fè sa pou peyi nou. Donk, mwen estime ke se yon bagay ki pa gen pri, sa n ap fè a. E si Ayiti te genyen, m ta ka di, nan 13 milyon oubyen 12 milyon ke nou ye a, si te genyen yon 200 bon grenn konsa, menm pa menm tout sa menm, oubyen si nou te gen plis mwayen nan men nou, nou te gen de pòs responsab, ta montre ke kisa nou te ka fè pou peyi nou. Nou reveye, nou pran responsab reveye. Men nou menm nou voye yon mesaj ki vrèman fò, e mesaj la rive jis kote m ye. Bon, li rive nan, m santi l rive nan kè m. Mesaj la rive jis anndan kè m, jis kote m ye a, pou l rale m mennen vini la, pou m vin di nou konbyen mwen fyè e rekonesan pou bon travay sa ke n ap fè a, e sa ap rete nan listwa pou letan e pou letènite, pou pitit pitit nou k ap vini pou konnen ke te gen de fanm, de gason vanyan ki te kanpe pou te fè yon revolisyon. Paske sa se yon revolisyon li ye. Se yon revolisyon li ye. Pou montre ke jisteman nou n ap mache tèt bese kèk jou. Donk nou montre la ke fyète nou toujou la e ke nou pa pran lòd. Donk Ayisyen an se yon pèp ki fyè. Sou kòman nou pral pase lòd, bon e lò chire. Ou konprann? E donk sa montre jisteman ke nou kapab pran endepandans nou ankò yon fwa. Donk mèsi enfiniman e m ap bat yon gwo bravo pou gason ak fanm vanyan sa yo. Mèsi, mèsi. E se sa ke nou ap ansenye tou a tout Ayisyen. Se pa vwayaje kite peyi a, se yon kesyon de kanpe goumen li ye. Paske nenpòt kote ke nou ye, n ap retounen. Mwen menm, m pa t la tou, m fè 15 an Etazini. M retounen vin kanpe goumen e m pa gen kenn kote m prale. Bon, menm tan m pa gen pou m al vizite. Se ke tout Ayisyen, an tèm de ke difikilte ke yo mete nou pou n ap kouri kite peyi a, se pa li ki solisyon an. Paske pa gen tè ki pi bon. Nou gen yon peyi ansoleye. Wi, nou gen de bèl plaj, nou gen tout sa. Sa vle di ke se nou ki pou pran desten nou an men pou ke nou kapab egzije a moun k ap dirije nou yo sa nou bezwen. Paske moun k ap dirije nou yo, nou kite yo twò alèz. Yo pa gen kouran, yo dakò. Gang ap maltrete nou, nou dakò. Pa gen wout, nou dakò. Paske kòman w imajine w ke, gade, wi, menm pou w rive la, gen machin leta la, yo pa menm mete ranblè nan yo pou ta pèmèt ke Une fwa ankò ke wout la plizoumwen, tout moun di w y ap touche o non de Leta, men yo pa fè anyen pou pèp. Sa vle di ke se yon moman de revèy pou ke nou kapab une fwa ankò pran desten nou an men. Antouka, mwen menm mwen vle di ke jisteman medya yo ki la, e mesaj ke m ap bay, se ke mezanmi, kèlkeswa atis ki ka vini la, ki vin pote yon sipò, oubyen kèlkeswa sitwayen ki konsyan, ki vin pote yon sipò la, men sa pap ka konpare a sipò, mwen m ap gade chantye a la, m ap gade m wè se yon gwo bagay e ki mande yon gwo machin dèyè l pou ke travay sa rive abouti a rezilta final la. Donk moun yo bezwen sipò nou mezanmi fon jan. Yo bezwen sipò materyèl jisteman, yo bezwen sipò teknik yo, yo bezwen bra nou pou nou pa vin pran nan men yo non men pou akonpanye yo paske yo sa sa vrèman se li ki manke sinon y ap fè y ap fè 100 tan ladan ou konprann pou mwen menm sa se yon bagay senbolik se tankou se sitadèl yo se sitadèl Laferrière moun y ap rekonstwi la nan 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 tan l te fèt depi sou tan wi donk avèk zong avèk men ke moun yo ap travay la avèk siyè donk nou pa nan lè sa ankò an 2023 nou evolye e nou gen materyèl yo mete yo a dispozisyon moun yo pou ke travay la ale pi rapid paske se pou peyi nou se pa pou yo se pa se pa pou Wideline se pa pou se pa pou pastè a se pa pou pèsòn se pa pou Darline Desca men se pou chak grenn ayisyen donk ann ale mezanmi paske nou bezwen bay peyi a manje. Ke son sa, ke son sa rive nan zòrèy yo. Alimantè. Ke son sa rive nan zòrèy yo. Nou swete ke, nou swete ke yo tande, yo tande epi yo aji. Paske jodi a nou panse ke nou nan faz kote ke revolisyon ke n ap fè la a rive nan destinasyon final. Non, sa m vle di, la a, moun Ferye, moun Wanament ap ekri listwa. Se yon lòt paj listwa n ap ekri. Nou di, Responsab ki pat pran responsablite, kote tout mesye sa yo te pran responsablite yo, si yo vle patisipe pou yo antre nan listwa, vin antre, vin bay patisipasyon pa yo paske se yon devwa, se menm yon obligasyon. Paske gen plas pou yo. Gen plas, wi, wi. Paske komite a toujou klè, nou pa repouse leta, non. Men fòk kondisyon yo byen defini pou nou avanse avèk leta. Nou di ke Se pa yon favè, ni yon gras Leta fè nou. Men se travay Leta. Se tout yon obligasyon Leta genyen pou reponn a sa l gen pou fè kòm pè de responsab. Donk jodi a nou menm nou pa gen okenn bagay kont Leta. Nou pa gen kenn repouse Leta. Olye de repouse l, n ap chache Leta e nou rele Leta a ment fwa, plizyè fwa, a plizyè repriz pou Leta vin pran, asime responsablite l li genyen a fas a la nasyon. Se sa fè nou menm, nou nou di fò l vin jwenn nou pou ke nou mennen batay la pi lwen pou nou retounen ekri yon lòt paj distwa tankou di tan lakoloni fransè. Nou te konbat ansyen kolon yo pou te ban nou ti bout tè a, ebyen fòk nou fè fyète de tè a, nou pa ka fè tounen lanfè pou pitit li, nou dwe fè l tounen paradi tankou tout peyi. Mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi, bon vwayaj, bon vwayaj. Mèsi, mèsi. Kontinye travay la. Madam Dani, alò eskize m, de manyè pi patikilyè, m ta renmen w fè yon ti pale ak mesye sa pou mwen. Mesye mayo wouj la. Ok, dakò, dakò. Bonjou frè. Bon, mwen menm se moun yon kote k rele Ènri, kounye a chèf imigrasyon, chèf imigrasyon pran m, yo voye m Zeni. Kounye a la, yo di afè nan 3 jou m kouche, m gon seri m kouche anba pye mango, m pa ka avè l. Kounye a la, m santi m yon ti jan m ye. M ta vle lakay mwen, men m pa gen pòtinite fòk machin pou m ale, m te pase la, m t ap pale a mesye yo sou sa. Nou mèt vini, n ap wè sa demen. Wi, wi, wi. Wi, w ap swe. Wi, se dous. Men nou fini la. Ki tikè? Kote? Kote Greg la? Oh! Ou jere? Tikèt mwen pa la. Foto m lakay mwen m mete. Pa etan m fè foto avè atis. E mwen pou atis tèt. M gentan fè foto avè atis. Atis negosye a pou banm kòb m fè travay pou banm kòb mwen. E jiska prezan nou toujou sou kanal la kote ke atis Darline Desca ap li menm fè vizit pa l la sou gid madam Wideline Pierre ki ap eseye montre l tout pwen kilminan de kanal. kanal la avèk tout ekip li. E la nou egzakteman pral vizite yon zòn ki petèt kapab nouvo. Darline ki ap salye fanatik li yo ki toupatou. E medam yo se manje yo vin fè, lajan yo vin fè sou kanal la. E Darline ki ap pwofite salye fanatik li yo, medam yo, ke l chante pou li, ke l chante pou yo anpil. E Tankou n te di l sou gid madam Wideline Pierre e Darline Desca, tankou l fè pou tout atis ki vini e ki ba l respè a pou ke li. Konsa w ap swiv atis la la. Bon. E se moman ke se moman ke Gade yon bòs. E nou toujou sou kanal la kote ke e sou gid madam Wideline Pierre e bòs yo yo menm y ap travay e Darline Desca li menm l ap vizite chantye an e sou gid madam Wideline Pierre e Darline Desca ap kontinye e vizit li an ki pral fini nan yon ti tan. E la y ap dirije yo egzakteman vè baz BSAP lan ki pral bay direksyon a. A Darline pou ke li monte machin ki te kondwi l vini bò isit lan. E se moman ke y ap fè echanj de nimewo. E la nou tou prè egzakteman baz BSAP yo, mesye BSAP yo ki kontinye ap mete presizyon ke swa sa ki ap manje, sa ki ap. Se yon mesaj ke atis lan tou fè pase pou tout moun kapab marye. Se yon mesaj n ap mande popilasyon an e pou toujou e popilasyon yo menm yo pa travèse e vin nan espas lan e. E se moman ke Darline Desca prale e kèk yon ide de kèk bagay ke li te pote pou moun ki sou kanal lan. Depite, moun ki sou kanal lan. W ap ban nou 2 minit sèlman, ou mèt fin bwè dlo. Ou bwè dlo ou pa swaf. Sa se yon ide de kèk bagay ke Darline Desca pote pou travayè ki genyen sou chantye an. E se moman ke atis lan li menm li prale. Vire nan bò sa. Non, ou pa pou wè. E atis lan tou pwofite ap fè kèk foto avèk kèk fanatik. Kèk fanatik. E plizyè nan bòs ki sou chantye an ap. M ap fè foto ak gwo atis lan sou kanal. Koko foto a fò pa ka pale monchè. Yo. Solèy la k fè sa, leve pi wo. E se moman ke Darline Descalines menm li pral kite, li pral kite espas lan. Dèyè do l m pral poze chèf la kesyon. Yo, ou se responsab BSAP Wanament. Jodi a, avèk ki santiman nou resevwa osen de kò a tout apresyasyon ke atis yo ban nou, pèp la ban nou, pa egzanp lè yo vini, yo swa fè de jès avèk nou, pote dlo pou nou, e sa k te ban nou moto, avèk ki santiman ke nou resevwa moun sa yo avèk èd ke yo ban nou? Nou menm nou di sa deja, se tout yon fyète, ok, tout yon fyète, epi nou di sa ansanm avèk tout yon kè kontan pou nou resevwa apresyasyon pèp ayisyen an bay gad anviwònmantal yo atravè peyi a, e nou di sa, se pa rapò travay n ap fè a, n ap kontinye fè sèvis nou, n ap kontinye bay sèvis nou, nenpòt jan sa ye, n ap kontinye, ok, n ap kontinye fè pale de nou pa rapò travay n ap fè a, epi jan nou di la, slogan an se KPK. Mèsi. Ok, mèsi bokou. Se kòmandan BSAP la nan zòn Wanament ki li menm santi ke son fyète pou li e lòske yo jwenn tout apresyasyon sa yo pou yo kontinye fè travay la jan yo di l la KPK. E nou twouve n egzakteman sou fwontyè, e son fwontyè li ye tou, son fwontyè. Mi sa w ap gade la a, se li menm ki separe la Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. E nòmalman, nòmalman, pèp la rete la e se nan tèt kanal la ke bagay la ye maten an, puiske larivyè a la ta va desann e fè gwo dega nan tèt kanal la. E la se yon ide de materyèl, kantite de materyèl ki atè a la, e ke tankou jan sekretè jeneral la te di nou li, ebyen genyen anpil materyèl ki depoze pou ke yo kapab e fè e mete men nan tèt kanal la. E ta sanble ke materyèl ki pou e ap ranbleye e zòn kote pou larivyè la pa travèse e pou pèmèt ke kanal la li menm li kontinye yo e pou ke larivyè a pa fè dega, ebyen yo ta va ap ranfòse selon sa n ap konstate la a nan moman n ap pale la. Sa se tèt kanal la ke w ap ankò reviv e materyèl ki t ap rale dlo a ke y ap travay ladan puiske larivyè a te monte sou li yè swa e travo yo rekòmanse e. Tankou jan bòs yo di l, e ofisye BSAP yo di l, e tout manm nan komite a di l, e pèp la di l, kanal la p ap kanpe. Isi, KPK, KPK, televizyon KPK, TKPK, televizyon kanal p ap kanpe. An dirèk depi kanal la pou t ap bay tout enfòmasyon de sa ki pase e maten an byen bonè nan tèt kanal la. E jodi a te genyen e atis Darline Desca nan sa w ap gade la e se de e se dlo ke li pote ak brevaj pou e bòs yo epi e manm BSAP yo. Se dlo sa yo k ap desann la kounye a la k ap rantre nan direksyon nan direksyon e nan direksyon komite. kote, nan direksyon kay kote komite kanal la li menm li stab. Ou t ap gade pastè Moïse talè a, e madam Wideline ki t ap fè dè entèvansyon, ebyen entèvansyon sa yo, ebyen pote, m ta ka di, fwi, paske jodi a, yo sur toutes les lèvres et dans tous les collimateurs pou bay omwen detay a pèp la sou tout sa ki ap fèt sou kanal la. Isi, TKPK, Televizyon Kanal pap kanpe an dirèk depi kanal Wanament lan nan tèt kanal la pou gade travo ki ap fèt yo, tout sa k ap reyalize e ak tout detay. Abòne, abòne, pataje videyo yo pou lòt moun abòne. Epi kite kòmantè pou n ankouraje. Ou gen dwa pa ka bay lajan, men fòk ou ankouraje. E se yon mwayen k ap pèmèt moun ki la yo, Ayisyen ki la yo, reprezante nou fyèman pou travay la kontinye. TKPK, Televizyon Kanal pap kanpe, an dirèk pou ba w tout sa k ap pase, tout aktyalite kanal la nèt.